Salut à tous, jodi a se avèk anpil plezi ke mwen menm Lili Milswa m rantre lakay ou pou m pote yon edisyon vrèman spesyal pou ou ki gen rapò a kòman figi lari Orlando Florida prezante pandan peryòd kowonaviris la. Piske nou konnen gen anpil moun ki rete lakay yo, gen moun ki pa al travay, gen des enstitisyon ki fèmen, ebyen jodi a nou pran le swen pou nou pase nan plizyè grand enstitisyon nan Orlando pou nou montre w kòman sitiyasyon an prezante. Si nou pran le ka de yon enstitisyon tankou Disney World ki gen anpil moun k ap travay e ki pou le moman fèmen, donk gen anpil moun ki oblije rete lakay yo si se sèlman sa yo te gen kòm aktivite. N ap pase Universal Studio, n ap pase Orlando International Airport pou nou wè kòman sitiyasyon an prezante, kòman departing lan ye, èske gen anpil moun k ap pran vòl, èske gen vòl, n ap pral pase pou nou wè egzakteman kòman bagay yo prezante. San nou p ap bliye tou ke Orlando se yon vil touristik, genyen anpil moun ki konn fè deplasman, ap vini Disney, ap vini Universal, ap vin vizite anpil bagay ki genyen nan International Drive pou moun ki konn Orlando yo. N ap fè yon kout pye sou International Drive tou pou nou wè kòman sitiyasyon an prezante, piske se yon zòn ki prèske pa konn fèmen, toujou gen anpil moun k ap mache ladan l, sou twotwa yo toujou ranpli avèk moun k ap fè foto, k ap gade, k ap achte. Donk nou pral eseye gade kòman sitiyasyon an prezante. Rete avè nou medam mesye, si w ap swiv nou sou Facebook pa bliye follow paj la, si w ap swiv nou sou YouTube klike sou ti bouton subscribe oubyen abòne a pou kapab abòne a chanèl nou an, epi tou pou klike sou ti klòch notifikasyon an, epi retire l sou pèsonalize mete l sou tout. W ap klike all pou w ka mete l sou tout pou w kapab notifye pa tout videyo ke nou lage konsa ou p ap janm rate videyo ke nou lage yo. An nou kòmanse, n ap pati avèk kòman sitiyasyon prezante nan airport Orlando a ki se yon airport entènasyonal kote nou konnen gen anpil, anpil avyon ki ap ateri piske Orlando se yon vil touristik. Eben n ap gade pou nou wè kòman sitiyasyon an prezante nan airport la. Deja nou nan antre airport la la, nou nan antre sid airport la ke nou wè pa gen anpil machin ladan l. N ap avanse pou n ale nan tèminal B a ki pli prè nou la a. N ap avanse pou nou rive pou nou wè kòman sitiyasyon an prezante. Deja nou wè se kèk grenn machin, kèk grenn machin ki nan antre èpòt la. E le pli souvan, an tan nòmal, toujou gen anpil, anpil machin ki ap vin swa depoze moun, ap vin chèche moun. Gen dèfwa se mesye k ap fè taksi yo, gen dèfwa se Uber, gen dèfwa se Lyft. Donk, sitiyasyon an toujou vrèman konplike nan èpòt Orlando a, piske gen anpil avyon k ap ateri, anpil moun ap desann, anpil moun ap vin chèche fanmi yo oubyen zanmi yo, e gen anpil moun tou k ap jis pran yon taksi pou y ale nan otèl, piske se yon vil touristik, jan m te di nou talè a, y ap vini pou yo vin vizite anpil bagay ki gen nan lakou Orlando. E la a, jiskaprezan, n ap antre nan èpòt la la a, nou pa remake twòp trafik, jan sa konn ye dabitid, toujou konn gen anpil trafik nan antre èpòt la, keseswa nan antre sid la oubyen nan antre nò a. E la a nou menm nou nan antre sid la, ou konnen byen lè w antre nan antre sid la, se tèminal B a ki pi prè. N ap avanse vè departing fly la pou n gade nan depa la kòman sitiyasyon an prezante. Èske jan sa te konn ye kòm alòdinè, konn toujou gen anpil machin ki vin depoze moun k ap vwayaje, èske gen moun ki ap vwayaje? E la n ap avanse pou n wè kòman sa ye. E jiskaprezan, nou konstate gen de twa machin ki kanpe la a. Epi pli devan nou wè kèlke machin polis. Ann gade kòman anndan an ye. Vwala. Donk nou wè gichè yo enpe vid, pa gen moun k ap tcheke, pa gen moun k ap pran vòl, pa gen moun k ap vwayaje. Ok, vwala. N ap gade tout gichè yo enpe vid la a. Pandansetan, m wè kèk anplwaye k ap sikile. Nou pa konnen si yo menm yo afekte a lòt sèvis. Men jiskaprezan, nou wè nou nan seksyon depa èpòt Orlando a la a, nou wè gichè yo enpe vid. Pa vrèman genyen moun k ap tcheke pou yo pran pyès vòl nan moman sa a la. Vwala. E la yo konn gen moun ki chita, moun k ap tann flay yo. Men la pa gen anyen. Sa se kèk avyon ki kanpe nan gate yo la a. Men se pa debake y ap debake. Se paske pa gen anyen. La nou nan sòti èpòt la, nou te antre nan antre sid la, n ap sòti nan sòti nò a. Nou wè la a se north exit ke n ap pran la a pou nou gade kòman sa prezante nan lòt fasad èpòt la. Piske nou konnen èpòt Orlando a gen 2 antre, li gen yon antre nò e yon antre sid. Nou te antre pa sid, n ap sòti pa nò pou nou wè kòman sitiyasyon an prezante. Nou pral desann sou Semoran Boulevard pou nou wè kòman traffic la ye. Èske gen anpil moun ki ret lakay yo? Èske moun yo respekte konfinman an? Piske te gen yon anons kote ke gouvènè Florida a te mande pou moun yo rete an konfinman jiska le 9. E sanble sa pa t twò respekte piske toujou gen anpil machin ki nan lari e gen kèk enstitisyon ki toujou louvri. La a, n ap kite èpòt la la a, n ap tonbe sou Semoran Boulevard. Nou wè gen ti traffic kanmenm, gen kèlke machin k ap sikile. E sa rive piske gen moun ki toujou al travay, gas station yo toujou ouvri. Lopital yo toujou ap fonksyone. Dayè, nan sitiyasyon sa a, lopital pa ta ka kanpe. Donk, w ap toujou jwenn moun ki swa pral start on shift oubyen swa ki sot travay ap antre lakay li. Donk, sitiyasyon an pa prezante menm jan an, paske la a se yon zòn ki renmen gen anpil anbouteyaj an tan nòmal, men la a ou konstate ke gen kèk grenn machin nan lari a, men pa gen sifizamman ki pou fè blokis ki konn genyen nan blòk sa a la. Donk, an tan nòmal, se yon zòn ou t ap jwenn e traffic la t ap vrèman konplike. E la a nou vire sou Lake Underhill, pou moun ki konn Florida yo byen, nou pral eseye pase nan downtown Orlando pou nou wè kòman sitiyasyon an prezante. La nou nan Lake Underhill n ap monte. N ap gade, nou wè gen moun k ap kouri. Donk, gen moun ki toujou al fè ti jogging yo, al fè ti spò yo, al fè ti kouri, byen ke m panse se pa pridan ditou, paske ou pa ka met yon mas nan figi w pandan ke w ap kouri, paske w ap bouke, mas la ap ba w difikilte pou w respire, e la a, ou oblije kouri san mas. Donk, w ap pral fè fas avèk yon seri de lòt moun sou twotwa a, ki petèt fèk sot touse, ke w pa menm konnen si yo menm yo pa deja enfekte pa kowonaviris la. Donk, m ta konseye tout moun ki abitye al kouri lè maten pandan peryòd sa a, rete lakay nou. E la nou nan downtown Orlando, n ap gade kòman sitiyasyon an prezante. Downtown, nou konnen se youn nan zòn nan chak vil yo ki toujou busy. Si w pran downtown Miami, downtown Orlando, kèlkeswa zòn w ale a, centre ville la toujou trè trè busy. E la n ap gade downtown nan, konparativman a jan sa konn ye avan kowonaviris la, jan sa te konn ye, downtown nan pa tèlman okipe. N ap gade toujou, jan nou ka wè l la, toujou gen kèk machin k ap sikile. Men la a, nou pa wè gen gwo trafik, tankou jan downtown konn okipe lè tout bagay nòmal. Vwala. La nou nan yon kafou la, nou nan kafou Orange Avenue avèk South Street. N ap gade. Vwala. Donk sa montre w ke gen anpil moun ki rete lakay yo, sitou si touris pa rantre, donk gen anpil moun ki te nan otèl ki yo menm ap tounen lakay yo. Donk bagay la ap un peu konplike. N ap avanse toujou la, nou toujou nan downtown, n ap gade kòman sa prezante. N ap vizite downtown nan pou nou wè. E la, nou soti nan North Orange Avenue, n ap avanse nan sid la pou nou wè kòman sa ye. Ok. N ap swiv. Gen ti traffic, men pa bliye ke limyè sikilasyon yo, ou jwenn yo souvan la, donk sa ka rive ke machin yo oblije kanpe pou yo swiv konsiy sikilasyon yo. Ok, vwala. E la n ap vire nan South Street pou nou monte, pou nou kite downtown Orlando. Donk n ap prale vrèman rapid. Nou p ap kenbe w twòp, n ap prale vrèman rapid pou n eseye gade kòman sitiyasyon an prezante nan chak kwen, sitou nan zòn ki pi enpòtan nan Orlando yo, zòn ki abitye gen plis traffic yo. E la kounye a, nou nan Conroy Road, n ap avanse pou n ale nan Millenia Mall, pou moun ki konnen yo, The Mall at Millenia. Nou pral eseye gade kòman aktivite yo ye nan mall la, piske se yon mall ki toujou gen anpil moun k ap vin achte, ok, lè touris yo vini, moun ki vin nan vakans, moun ki soti Ayiti, nan kèlkeswa lòt peyi a, yo toujou vin la an mas pou yo vin achte anpil bagay pou yo tounen lakay yo. E la, nou wè menm jè do a deja etèn, sa montre ke pa gen grand aktivite. E vwala, mall la p ap fonksyone la, mall la pa ouvri, men pandansetan, nou remake ke restoran sa yo ki akote a, yo menm, y ap fonksyone, byen antandi, y ap fonksyone yon fason trè limite, kote ke se òdè ou kapab òdè manje, ou vin pran manje ou, ou ale lakay ou avè l, men ou pa ka chita anndan pou manje, se yon fason pou yo pa rasanble plizyè moun nan menm andwa. E la n ap gade pakin mall la ki prèske vid, se kèlke grenn machin petèt ki vin nan restoran an. Men pa, lè w vin la a, ou konn prèske pa ka jwenn pakin, men la nou wè pakin yo prèske a vid. E la a, nou janbe nan zòn Metro West, nou sou Sapphire Wassey Road, nou sòti nan North, nou pran direksyon Sid. Nou vini nan Universal Studios. Universal se kote anpil moun vin vizite chak jou. Depi l kòmanse fè 7, 8 è di maten, touris kòmanse ap vini. E la nou nan Universal Boulevard, n ap monte. Nou konstate ke lari a un peu vid, pa gen machin. N ap avanse, n ap avanse. E youn nan konsta ke nou fè, nou wè ke otèl Universal yo, yo fèmen e gen plizyè kòn devan yo avèk yon ajan sekirite ki pou anpeche pèsòn eseye antre pou al mande kèlkeswa enfòmasyon an nan otèl la. Tout otèl Universal yo fèmen e sa montre m ke yo te vide yo, yo te voye tout touris ki te la yo lakay yo e tout otèl yo fèmen. La nou toujou nan zòn Universal. N ap gade kòman sa ye. Nou toujou nan Universal Boulevard. Vwala. Nou wè lari a prèske vid. N ap pral eseye pase nan zòn Universal Resort yo pou nou wè. Gon seri de gran otèl ki gen la a, n ap pral eseye gade èske yo ouvri, èske y ap fonksyone. Men se si ke yo fèmen. Ok, n ap avanse. E vwala, nou wè gen kòn devan yo. Sa a se Cabana Bay, gen kòn devan yo la a. E lòt otèl ki anfas la tou, gen yon ekip kòn, gen yon ajan sekirite ki la. Donk, yo vrèman fèmen, yo pa kite pèsòn antre pou vin fè anyen. N ap avanse, n ap fè yon kout pye nan yon lòt zòn pou n ka gade kòman sa ye. N ap fè sa trè rapid piske nou p ap kenbe w twòp. Nou jis bezwen fè w gen yon ide de kòman sitiyasyon an prezante. E la nou nan International Drive. International Drive se yon zòn ki toujou gen anpil touris. E se yon zòn lajounen kon lannuit li prèske pa fèmen. Ou toujou jwenn anpil moun k ap mache la a. Moun ki vin nan restoran, moun ki vin gade yon seri de bagay ki vrèman enteresan pou moun gade. Mwen menm tou lè m te premye vin Orlando, m te vin gade e anpil bagay sou International Drive la la a. E la nou wè yon International Drive ki prèske avid. La a toujou gen anpil moun ki vin jwe ti gòlf yo la a, ki vin fè foto gade. E la nou wè tout bagay avid. E se si ke li pa ouvri, li p ap fonksyone. Gen anpil jwèt la a, moun konn mennen timoun yo, yo konn vin an fami, vin monte, vin jwe, men la a tout bagay sanse fèmen. Tout touris tounen lakay yo e pa gen vòl ki mennen nouvo touris. Donk se yon sitiyasyon ki vrèman grav e m panse ke ekonomi an ap pran anpil kalòt nan moman sa a, paske anpil anplwaye ale nan chomaj, anpil moun pèdi travay yo, piske moun ki t ap travay nan otèl nan moman otèl fèmen an, tout moun an chomaj. Vwala, nou toujou sou International Drive, n ap gade. Lari a prèske vid, se trè raman ou wè yon grenn machin ki pase. E la a, kay sa a ki enpe panche, se yon kay ke yo fè konsa menm. Anpil touris konn vin gade. Lè w ap pase la, ou konn wè anpil moun devan kay sa a k ap pran foto. E la a, nou gade, nou wè li prèske vid. Pa gen pèsòn. E nou konstate ke yo mete yon seri de kòn devan tou pou pèsòn pa fè tantativ antre ladan l. La a, nou toujou sou International Drive. Sa se yon chèn restoran ki la a. Gen anpil restoran la a ke w toujou jwenn aktivite, moun ap antre sòti. E la a, menm lè restoran yo ouvri, yo ouvri sèlman pou òdè manje ale lakay ou, men ou pa ka ret manje anndan restoran yo. Sa se Orange County Convention Center ki toujou gen anpil aktivite ke nou wè la a ki prèske avid. Nou toujou nan zòn Orange County Convention Center a la a. Toujou sou International Drive, n ap avanse. Vwala, lari a prèske vid. Sa montre nou ke sitiyasyon an, medam, mesye, li vrèman, vrèman, vrèman konplike. Sa se youn nan otèl ki resevwa anpil, anpil moun nan Orlando, sitou lè gen aktivite nan Convention Center a. E la a, nou wè otèl la vrèman vid. Kay tèt anba sa a, anpil moun toujou vin gade l. Ou toujou wè moun devan la ap fè foto, moun k ap antre gade anndan an, gade kòman tout bagay yo tèt anba. E la a, pa gen pèsonn. Lari a vid. N ap avanse, n ap pral fè yon kout pye nan zòn SeaWorld pou nou wè kòman SeaWorld prezante, piske nou konnen SeaWorld se yon lòt lye touristik kote anpil moun mennen fanmi yo, timoun yo vin pase yon ti tan. N ap pral fè yon kout pye piske SeaWorld toujou nan zòn International Drive la. E la nou devan SeaWorld, n ap gade. Pa gen vrèman twòp aktivite, donk SeaWorld p ap fonksyone nan moman an la a. Vwala. Nou toujou nan zòn SeaWorld, pa gen aktivite. E la nou vini nan Disney World pou nou gade kòman Disney prezante. Nou pral eseye pase devan yonn nan pak yo, ki se Magic Kingdom, yonn nan pak ki resevwa plis moun nan Disney. Nou pral eseye gade, n ap avanse la vè Magic Kingdom pou n wè èske pak la ouvri ou pa. N ap avanse la, nou prèske rive Magic Kingdom. Vwala. Men depi la nou konstate ke pa gen twòp traffic la sou wout la pou antre Magic Kingdom. E vwala nou prèske rive, n ap gade bèl antre Magic Kingdom nan devan an. Vwala, nou wè gen anpil kòn devan an, nou wè. Chak antre yo gen yon kòn, sa vle di ou pa ka antre. Donk pak la fèmen e gen yon ajan sekirite la tou ki te deja di nou, nou pa ka rantre, yo fèmen. N ap eseye kite Magic Kingdom. La n ap gade pakin Disney yo la. Sa se yon pati nan pakin yo ki a vid, piske yo p ap fonksyone. Pakin yo a vid. N ap gade bis transpòtasyon Disney yo ki yo tout pake la a. Yo p ap fonksyone. Sa se bis Disney yo. Moun ki konn vin Disney, bis sa yo se yo menm ou pran pou sòti de yon pak pou ale nan yon lòt pak. E la a nou gade nou wè tout pake. Yo p ap fonksyone. Vwala. Donk se yon sitiyasyon ki vrèman grav medam mesye. Anpil moun rete lakay, anpil moun nan chomaj. La a n ap eseye kite Disney. Nou toujou nan zòn Disney a la a, men n ap pran wout la pou n kite l. E la a nou tounen sou I-4 pou n gade kòman traffic la ye, piske I-4 konn bloke anpil dèfwa. Anpil machin k ap pran direksyon I-4 West pou ale Tampa e konn gen anpil lòt ki yo menm ap sòti nan blòk Tampa pou yo menm antre Orlando oubyen travèse ale nan lòt zòn anviwonant yo. Donk se konsa sitiyasyon an prezante mèdam mèsye, si n ap gade keseswa I-4 West oubyen I-4 East bagay la yon ti jan konplike e lari a prèske vid, se kèk grenn machin k ap pase, yon highway ki toujou bloke e la nou wè li prèske vid. Donk se la ke n ap met yon bout nan ti edisyon espesyal sa a. Mèsi a tout moun ki t ap swiv nou. M ap redi nou ankò si w poko abòne sou chanèl YouTube nou an, klike ti bouton subscribe la kounya la epi klike sou ti flèch notifikasyon an pou w kapab abòne e pou w kapab notifye pa tout lòt videyo ke n ap gen pou n lage. Si w ap swiv nou sou Facebook, pa bliye follow nou kounya la menm sou paj Lili Milswa Konpa Agogo a. Mèsi tout moun, se te yon plezi pou m te avè nou. Se te Lili Milswa, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.